Byenveni sou chanèl YouTube la, mwen swete chak moun kap gadem la byenvni paske nou pral pataje yon ide ki trè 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 enpòtan pou chak moun kap viv. Ide sa baze sur retour de Jésus paske Jezi Kris pa lwen poul retounen. Anpil pwofesi ap akonpli nan mond lan. Pwofesi yo ap akonpli ti pa ti pa. Men, trè byento, Jezi gen pou l retounen. Li pral vin sove tout pitit li yo k ap soufri, k ap soufri nan mond sa. Kote ke nou pa t fèt pou nou te soufri konsa. Nou te fèt pou nou te kapab gen yon vi imòtèl. Nou te la pou nou te kapab viv ere. Men akoz peche nou, nou pase anpil mizè, maladi, lanmò, e nou gen pou nou travay di pou nou kapab manje. Depi lè Adan e Èv te peche nan jaden Edenn nan, se depi lè sa a nou la, nou gen pou nou vwayaje byen lwen, kite peyi nou ann Ayiti pou n al viv nan peyi etranje, pou nou kapab chèche yon vi miyò, paske lakay pa bon. Dèfwa ou vwayaje, ou panse lavi w ap chanje, epoutan lavi w vin pi mal ke jan l te ye. Dèfwa ou kite fanmi ann Ayiti ki gen espwa w ke w vwayaje nan peyi etranje, men ki pa pote fwi. Ou vwayaje, ou pa ka jwenn travay, e lè ou jwenn travay la tou, sèlman pou peye bil, ou pa kapab okipe fanmi w ki ann Ayiti. Ou pa kapab okipe pwòp tèt ou. Ebyen zanmi, nou pa t fèt pou nou te pase mizè konsa. Se akoz peche ki antre dan lemond, nou vin ap pase mizè, nou gen pou nou vwayaje, pou nou al chèche lavi miyò an. Sendomeng, Naso, e Provo, Bahamas, Ozetazini, Brezil, Chili, tout peyi sa yo, Ajantin et d'autres, nou pa site, Ayisyen e tout lòt nasyon k ap vwayaje pou chèche yon sèl bagay, yon lavi miyò. Lavi miyò pa lòt kote, se nan Jezi li ye. Pou gen yon lavi miyò, se Jezi k pou ba w lavi miyò an. Paske lè Adan e Èv potko te peche, yo te nan jaden an, yo pa t gen kenn pwoblèm, yo te ap viv ere. Ebyen se la yo vin peche, yo vin gen pwoblèm. Yo bezwen travay pou yo manje. Ebyen se sèl anba zèl Jezi ki gen lavi miyò. W ap vwayaje dan lemonn antye pou chèche yon lavi miyò, epoutan lavi miyò a tou pre w. Ou pa ka wè l. Lavi miyò a se Jezi. Pa plede vwayaje pou chèche lavi miyò. Asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Ou pap gen yon lavi miyò isiba. Ou pap gen yon lavi miyò nan peyi etranje. Men w ap gen lavi miyò a lè Jezi retounen. Ou va sove pou letan e pou letènite. Ou va gen yon vi imòtèl. W ap viv de seri bagay ou pa t menm ka wè nan rèv, ou pa t menm ka imajine ki ta moute nan panse lòm. Se pou sa Jezi te vini sou latè, li te mouri pou nou. Li te peye dèt peche nou yo, se pou l te kapab sove nou. Se pou sa ou nan tan gras la, pwofite mande l padon pou peche w yo. E si w kite pòt gras la fèmen, ou pap gen chans pou wè wayòm li an. M t ap pwofite di w pou w kapab pwofite tan sa afen ke pou pa ret deyò. Imajine w ou prale nan yon fèt, ke w konnen fèt la ap fèt tèl jou. Ou prepare w, byen abiye pou ale nan fèt sa. E anndan fèt sa gen anpil, anpil anbyans, tout zanmi w yo, fanmi w yo anndan fèt sa deja antre, ap byen patisipe. E fèt la cho. Epi lè w rive devan baryè a, yo di w ke ou pa gen kat envitasyon an, ou pap ka rantre. W ap gade fanmi w yo, zanmi w yo nan vit yo te ap byen pase, epi ou menm ou ret deyò. Ki regrètman ou kapab genyen? Ala kriye w ap kriye! Se menm jan ou ta wè Jezi vini, ou ret deyò, li pa konnen w. W ap di ke ou konn priye nan non l, ou konn fè mirak, men li pa t konnen w. Ou pa t asèpte l. Ou te konn pale nan non l, se vre, men ou pa t janm asèpte l kòm sovè pèsonèl ou. Li di pou w asèpte l kòm sovè pèsonèl ou, pou w kapab sove, ou dwe batize, lè sa a ou kapab sove. Se pou sa, nou pral li nan Matye chapitre 24. Li di, Kòm Jezi s'en allait au sortir du temple, ses disciples s'approcha pour lui en faire remarque les constructions. Mais il dit, Voyez-vous tout cela? Je vous le dis en vérité, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversée. Il s'agit sur la montagne des Oliviers, et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question. Dis-nous, quand cela arrive-t-il et que sera le signe de ton avènement et de la fin du monde? Disip yo poze Jezi kesyon, ke yo di l konsa, Ki jou, ki lè sa ap rive, lè l gen pou l retounen an? Menm Jezi menm k ap vini an, li pa konnen, sèlman Lepè. Ebyen, Jezi te di yo konsa, Se lè nou va wè gwo tranblemanntè e va gen anpil grangou sou tè e nou va wè anpil gè, bri de gè, se lè sa a Jezi gen pou l retounen. Nou va vwayaje partou dan lemonn pou nou kapab koute levanjil etènèl la, nou pap jwenn li. Paske nou te jwenn li gratis, nou pa t pran l. Gen yon tan k ap rive, nou pap jwenn moun k ap preche ankò. N ap swaf tande pawòl la, men nou pap jwenn li. Imajine w, ou gen tout konviksyon w ap chèche yon travay, w ap chèche yon bèl fi oubyen yon bo gason pou marye, ou fin jwenn tout bagay sa yo, ou pa santi w alèz, ou gen yon vid anndan w. Lè w vin reyalize ke se Jezi ou manke pou konble vid sa, se lè sa w ap chèche levanjil la partou dan lemond ou pa jwenn li. Lè sa l deja twò ta pou ou. Reveye w, ou menm k ap dòmi. Ou konnen konbyen tan ou genyen, ki laj ou, ou konnen l. Si yon moun ta poze w kesyon sa, ki laj ou, w ap pale l. Men konbyen tan ou rete, ou pa konnen. Menm jan Ou pa konnen konbyen tan ou rete a. Se menm jan tou lè ou te nan vant manman w, ou pa t konnen ki lè ou te rantre nan vant manman w. Men se Bondye ki te fè mirak sa. Li te mete w, ou grandi pandan 9 mwa. Ou fèt, w ap viv, manman w pwoteje w, papa w pwoteje w. Pou jis ou grandi ou gen lespri, epi pandan ou gen lespri, ou kanpe ou di Bondye pa egziste. Men kòman ou fè la? Imajine w, ou rete konsa ou fèt dan lemond. Non. Avan ou ka bay tèt ou manje, te gen yon moun ki te pran swen w anvan ki se manman w ak papa w. Ebyen avan ou ka di ou egziste, ebyen Bondye te egziste avan w. Se li menm ki te kreye w. Ou dwe sèvi l e obeyi l, paske se sèl li menm ki ka ba w gras sa. W ap manje, w ap mache, ou an sante, w ap respire bon lè gratis. Imajine ou ta kouche sou kabann lopital, ou nan oksijèn, w ap peye pou respire nan lè sa, nan oksijèn. Imajine w konbyen kòb ou te kapab peye. Imajine w ki laj ou, konbyen tan ou gen w ap respire lè Bondye a gratis. Epi w ap di Bondye pa egziste. Bondye egziste zanmi m. Se ou ki pa ka wè l. Li egziste. Si w bezwen wè grandè Bondye, fè yon eksperyans ak Bondye. Epi, w a wè si Bondye egziste. Se pa mwen menm pou ki di w pou kwè. Se ou menm pou ki kwè ak pwòp konviksyon w. N ap kontinye nan vèsè 4. Matthieu chapitre 24, verset 4. Jésus leur répondit, Prenez garde, prenez garde que personne ne vous séduise. Jezi di konsa, Pridan pou pèsòn moun pa sedwi w. Nan dènye tan sa, gen anpil moun ki se ajan de Satan, y ap mache sedwi moun. Y ap mache sedwi w, ou menm ki pitit Bondye, pou yo fè w pèdi wayòm ou an. Men pran tèt ou, mete tèt ou dwat sou de zepòl ou, pou w kapab wè si se yon sediksyon. N ap kontinye nan vèsè 5. Car plusieurs viendront sous mon nom, disant, C'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Plizyè moun ap vini sou non Jezi, di se yo menm ki Jezi, se yo menm ki Pitit Bondye a, men y ap sedwi anpil moun. Veye pou w pa nan mitan moun sa yo y ap sedwi a. Gen anpil fo pwofèt k ap vini, k ap fè de mirak, y ap di konsa, se nan non Bondye. Ebyen, veye zo w pou w pa tonbe nan pyèj yo. Ou wè pwofèt la vini, li fè yon pakèt rizib, epi li fè mirak. Lè Jezi te sou latè, li pa t konn aji konsa. Li senpman pale, ou deja geri. Oubyen li senpman touche w, ou deja geri. Kontinye. Vous entendez parler de guerre et de bruit de guerre, gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. W ap tande anpil gè nan mond lan. W ap tande manman ap tiye pitit, pitit ap tiye manman, papa ap tiye pitit. Men, sa pa ankò fen an. Se kòmansman doulè a. Paske sa p ap dous. Sa p ap dous ditou pou ou menm ki deyò a. Sa p ap dous non. Imajine w ap fè manje, epi dwat ou ta tonbe bò dife a. Kijan w santi w? Ou santi w nan gwo doulè. Men imajine pou ta jete w nan letan dife, pou w ap soufri jou e nwit. Sa se pa jwèt non. Une nation s'élèvera contre une nation et un royaume contre un royaume. Il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Mwen te deja di sa deja. Ap gen anpil grangou, anpil tranbleman de tè, plizyè kote dan lemonn. Tout sa ankò, se kòmansman doulè a. Sa se pa fen. Se pa lafen di mond. Alò, nan vèsè 9, alors on vous livrera aux tourments et l'on vous fera mourir et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. Pa enkyete w, w ap soufri pou non Jezi. Patwon an ap imilye w paske w pa ka travay samdi. Pou non Jezi, pa enkyete w, ou gen pou gen rekonpans ou. Sitou pou moun k ap viv Brezil yo, gen anpil kretyen ki pèdi lafwa. Lè yo di w ap travay leswa, ou travay vandredi swa, ou travay samdi swa, ou di w pa travay nan saba. Saba kòmanse depi vandredi swa. Imajine w, m te nan travay leswa. M ap travay de 5 è de laprèmidi a 1 è di maten. M pa travay vandredi swa. Men samdi swa, depi 5 è, m ale travay. Sa vin fè m mal alèz, m pa ka travay. Mwen oblije kite travay la. Paske m dwe kòmanse travay a 6 è aprè saba nan samdi. Men mwen kòmanse 5 è. Mwen kite l. Men sa pa vle di m pral rete mouri a grangou. Bondye ap chèche yon lòt travay ban mwen. Ou menm ki wè travay la, ou wè salè ou pral touche an. Ou di Bondye konn pwoblèm ou. Li konnen ou gen pitit, ou gen madanm pou bay manje. Li konn pwoblèm ou, l ap padone w. Gen plizyè lòt travay k ap tann ou. Men ou oblije travay samdi maten, ou oblije travay vandredi swa. Sa pa yon eskiz pou di Bondye te konn pwoblèm ou, ou travay nan jou a. Li di nan Egzòd 20 vèsè 8 a 11, li di, Sonje jou repo a. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage. Ou pa dwe fè anyen. Ni moun ki vin fè ladesann lakay ou. M pa ta di w se moun ki ret lakay ou. Kèlkeswa sa ou genyen lakay ou fòk li repoze. Imajine w ou advantis, gwo jou saba, ou pase akote pou al travay. Kijan w santi w? E ou konnen pawòl la. Si se yon moun ki pa konn pawòl la, li gen padonab, men moun ki konnen l la, ou gen pwoblèm. Si ou pa gentan repanti, ou gen pwoblèm. Ebyen, Fò n kontinye. N ap li nan Matye 24, vèsè 30. Alors le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel. Toutes les tribus de la terre se lamenteront et elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et une grande gloire. Ebyen, tout tribi, tout nasyon, tout pèp ap kriye, ap tranble devan Jezi paske l ap desann avèk yon pwisans. Ou pral wè pou tout bagay ke ou pa sove. Tout sa ou te fè ki mal ap parèt devan ou. E jistis la ap byen fèt. Ou pap ka di se enjistis yo fè w. Tout sa ou te fè ki mal ap vin moute nan panse w. Se sa ki pral pèmèt ou pral gen krisman dedan, ou pral kriye, ou pral rele, men l ap deja twò ta. Se konnya, pandan w ap gade m nan, men konnya ou dwe repanti. Se konnya. Se pa demen, ni se pa lòt semèn, ni se pa lòt mwa, ni se pa lòt ane, se konnya, konnya menm. Ou dwe kite tout sa ki pa bon w ap fè pou vire fas ou bay Jezi. Paske se sèl li menm ki bay lavi. Ou di w pral chèche lavi Ozetazini. Lavi a pa Ozetazini. Li nan Jezi. Se nan Jezi ki gen lavi ki pap janm fini. Ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab pwoteje w. Mwen swete ou kapab kontinye sou chanèl mwen an, ou kapab pataje videyo an avèk fanmi w, zanmi w, sou gwoup WhatsApp ou, Facebook. Ou kapab envite zanmi w abòne sou chanèl la. Ou kapab jwenn plizyè bagay ou kapab gade. Ke Bondye kapab beni w, mwen swete w a la pwochèn. Ciao!